Lè a rive pou nou panse a 2004 ki pral rive. Nou vle fete, nou vle rejwi de santyèm endepandans nou. Nou divize, pa gen lapè, nou ap goumen pou pouvwa. Nou salye tout moun, nou di tout moun byenveni anba chanèl YouTube la, lekòl e legliz Benkèt. E pa bliye chanèl sa li la, se pou fè tande levanjil pawòl Bondye. Li la osi, se pou fè ou konnen tout sa ki kap pase e nan vil Benkèt, nan Latòti. E Ayiti, bon, gen anpil moun k ap di, bon, apa ke lekòl Benkèt di ke vil Benkèt. E pa bliye ke yon vil, e se pa paske li genyen, lè l genyen gwo batiman ladan, gwo bilding, bon, lè nou di batiman dan le sans fransè ki gen anpil kay, bèl kay, E se pa paske konsi ke li pa genyen limyè, li wout pa trase, eksetera, dlo oubyen tiyo, eksetera. Men yon vil, se lè ke li abitab. Pase il sifi ke zòn nan li abitab, se yon vil ke li ye. Pase ke non sèlman li genyen kay, li genyen moun ki rete ladan. E erezman pou Benkèt, de nos jours, li gen legliz ladan, li gen lekòl, e gen aktivite komèsyal ladan. E sa rete ke nou kapab di ke se vre, e li pa dan le sans, jan y ap di, yon vil nan enfrastrikti, men dan le sans literalman, lojikman, se yon vil. Sa se ke li genyen moun, li genyen, aktyèlman li gen legliz, li genyen 3 legliz asanble ladan, e li genyen yon lekòl, se ki k ap fòme timoun ladan, e se vrèman enpòtan, e pa bliye ke li genyen yon lopital ki genyen pou konstwi anndan vil Benkèt sa. E sa vle di ke se enpòtan, e nou kòmanse avèk wout e anndan vil sa, anndan zòn sa. Kisa nou vle fè w konnen ke, nou vle fè w konnen ke lekòl Benkèt la, e n ap retade ouvèti a, e vle pou 20 septanm, si Dye ve, e vi ke gen de bagay ke nou bezwen antreprann kòm reparasyon, kòm preparasyon osi, e nou gen de bagay nou bezwen fè kòm preparasyon e reparasyon e nan lokal la, e sitou, e jis pou nou kapab gentan e abouti avèk e fini avèk kèk reparasyon e preparasyon e ouvèti lekòl la e pou timoun yo kapab byen byen antre nan lekòl la. E nou konnen ke bagay la difisil anpil e an Ayiti sitou e an nou di ke lekòl pral ouvri, èske nan depatman Nip e depatman Sidès Grandans, èske zòn sa yo ap gen lekòl? Bon, nou poko konnen. Menm nan lòt zòn ki pa t frape pa tranblemanntè a, yo an difikilte pou paran yo, nou pa bezwen di w pou lòt zòn sa yo. Sa vle di ke nou menm nan Benkèt e Latòti, nou ap chèche fè tout posiblite pou ede paran yo ekonomikman epi materyèlman. E se youn nan rezon ki fè ke nou retade ouvèti lekòl la olye de 6 septanm, men se va le 20 septanm, si Dye ve, si an ka ke ta gen difikilte, swa dan, an nou di ke natirèlman ta gen yon katastwòf natirèl, n ap gentan fè w konnen. Men jiska prezan, nou retade l pou le 20 septanm, E m kwè ke an majorite gen anpil responsab yo gentan touche de sa. E nou fè yo konnen sa jis pou nou kapab prepare yon seri de bagay. E se si pou nou kapab tou gentan abouti avèk seminè nou gen pou nou fè avèk pwofesè yo. Se youn nan rezon fè ke nou vini la pou fè odyo videyo sa, san imaj, e jis pou nou kapab kominike w tout sa k ap fèt nan Bèkèt, e nan edikasyon, nan levanjil. Pa bliye ke ede nou priye e pou ministè de levanjil pawòl Bondye nan Bèkèt, paske te genyen aprè revèy la 18 moun ki te asèpte Kris, ki te pran Kris kòm sovè yo. Ede yo nan lapriyè pou yo rete dan la pèseverans e toujou rete leve legliz la dan lapriyè e pa bliye nou, nou se levanjil ke n ap fè, nou se devlopman sosyal, ekonomik, edikasyon ke n ap fè e n ap mande w toujou ede nou dan lapriyè. Pa bliye, le 20 septanm, prepare timoun yo, di yon moun ke w ap sipòte nan lekòl la, paske nou genyen apeprè, nou genyen 2 moun ane a, e jiska prezan ki gentan sipòte 5 timoun anndan lekòl la. E 2 moun sa yo, e nou genyen pou nou fè yon odyo oubyen yon videyo, oubyen yon live sou Facebook oubyen sou YouTube, sou chanèl sa a, epi pou nou kapab di w ki moun ke yo ye, e la fami, e sitou anndan la fami Etienne. Ankò, e pa bliye lekòl la se le 20 septanm 2021 sa a ke l ap ouvri, paske nou genyen de reparasyon e de preparasyon ke n ap fè anndan lekòl la. Ankò, bòn joune, bòn semèn, e pa bliye, e Jésus-Christ est à la porte. Il revient bientôt. Ou menm ki poko asèpte l, pran l kòm sovè w. Pran l kòm mèt ou. Bondye w, asèpte li. Gade, enjoy ou, gade, e rejwi w, adore ansanm avèk Locha Remy. Nou konnen ke anpil moun renmen anpil. Lè m wè. gen Bondye, pa fatige nou nan manti. Lè m wè sa l fè nan lavi mwen, mwen konnen li egziste.